Hey, good afternoon, guys. Welcome again to Info Lang. Do not forget, when you speak English, you are able to travel around the world. That's why in my videos, I am encouraging you to learn and speak English. Paske m konnen tout vizyon, ou menm k ap gade videyo sa a, menm si w pa ta renmen al rete Etazini, men ou ta renmen avan w mouri pou w kapab ale Etazini. Moun ki prale nan pwogram Biden nan, sa se videyo sa se pou ou toujou. Jan m te fè premye videyo m nan, m te ba nou kèk mo kle, kèk fraz kle nou sipoze genyen. Kounye a mwen anndan avyon an la. Mwen sètènman anndan avyon an, ou fin tcheke, epi ou chita anndan avyon, epi w ap tann. Epi, genyen, w ap wè gen plizyè bèl demwazèl, gason tou, bo gason ki kanpe anndan, yo rele yo flight attendant. Yo rele hôtesse de l'air. Se moun k ap travay anndan avyon pou kapab ede moun ki bezwen dlo, ki bezwen al nan twalèt. Men kanmenm, gen yon ansanm de fraz ke w sipoze konnen. Pa egzanp, men kèk fraz w ap tande. Lè w fèk parèt nan avyon an, lè w moute, w ap wè yo di w, Welcome aboard. Oubyen genyen k ap di w tou, Thank you for choosing JetBlue. For example, Thank you for choosing Turkish Airlines. For example, genyen ki ap ba w bèl ti fraz. Lòt fraz ankò ou kapab tande pandan w chita nan avyon, w ap wè genyen k ap pase, ki ap di w, Would you like something to drink? Would you like something to eat? Ou ta renmen pou yon ti bagay pou bwè? Ou ta renmen pou yon ti bagay pou manje? Fraz sa yo fòk ou konnen yo. Lè l di w li, ou menm ki ou ka reponn, Yes, I need something to drink oubyen No, thank you. Alright? Non, mèsi. Ki lòt bagay ankò ou kapab tande l di w? Dèfwa yo konn gen yon fòm nan men yo. Yo di w, Fill out this form before the plane lands. Ranpli fòm sa a avan avyon an desann. Paske jeneralman fòm sa a ou kapab ba li nan imigrasyon, yo di li pou tou file pandan w chita nan avyon an. Fill out this form before the plane lands. Alright? Epi, dèfwa tou yo konn di, Tighten your seat belt. Dèfwa yo konn kenbe yon ansanm de aparèy nan men yo, y ap montre w kijan pou fè si ta gen yon ka ijans, men mo yo plis itilize, ou dwe konnen se tight your seat belt. Lè w tande l, ou pran seat belt ou, epi ou tache l. Epi ou menm ki se pasaje ki nan avyon an, pa egzanp, ou bezwen al nan twalèt, kisa w ka di? Ou pa bezwen di, Hey! Vini m pale w! Non, ou pa bezwen di sa. Non, non. Trè klasik. Ou pa bezwen konn pale anglè non, gade m. Excuse me! Epi depi w di excuse me, ou atire atansyon l epi l ap vin jwenn ou. Epi w di, Can I have some water please? M ka jwenn yon ti dlo silteplè? Epi l ap di yes sir. L ap di wait, fè yon ti tann. Ki lòt sa ankò ou ka di? Pa egzanp, si w bezwen al nan twalèt, sa w di, Can I go to the bathroom? Oubyen ou kapab di Can I go to the toilet? Sa pral depan de tip de moun nan. Gen moun se bathroom, gen moun se toilet. British and American. Y ap konprann ou. Ki lòt bagay ankò ou kapab di? Pa egzanp, si ou fin peye epi w chita nan yon plas, epi ou gade gen plas ki bò fenèt la ou ta renmen al chita ladan, gon jan pou di l. Pa egzanp, si l kanpe, se pa plas ou, ou bezwen mande pèmisyon, ki jan ou ka di l? Excuse me, can I use the seat next to the window? Can I use the seat next to the window? Sa pa pwoblèm, oubyen ou kapab di, Do you mind if I put my seat back? Do you mind if I put my seat back? Sa vle si w bezwen chanje plas kote w ye a, ou konprann? Oubyen tou, ou kapab di, Could you show me where to sit? Si w pa konn ki kote pou chita, ou rive. Se yon fraz wi, ou pa bezwen konn pale anglè non. Bay mwen nan menm m rive. Excuse me, could you show me where to sit please? Ou ka montre m ki kote m chita? Epi l ap di, ok, come, come, come. Epi ala, ala, epi ou chita, ou fini. Ou pa t bezwen fò nan anglè w ap pale. Non, sa vle di se granmay pou mete on fason pou w kapab pale anglè. Fraz sa yo, yo ap ede w. Jan m toujou di, on sèl fason w ap sipòte nou. Like, abòne, pataje pou plis moun ki ap jwenn pwogram Biden sa a, pou yo kapab aprann ti anglè yo, lè yo nan avyon pou yo pa strese, lè yo nan èpòt la pou yo pa strese, paske Enfolang la pou ou. Se te Enfolang. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Enfolang! Information Languages.